Salut. Bon, fè fo bagay anba figi m konsa. Ah, oh. Kòb, wi. 100 goud. Kesyon. Manman w gen twa pitit. Youn rele Lendi, lòt la rele Madi. Ki jan twazyèm pitit la rele? Youn rele Lendi. Kòman w poze, reponn kesyon an ankò pou mwen? Manman w gen twa pitit. Youn rele Lendi, lòt la rele Madi. Kòman twazyèm pitit la rele? Mèkredi. Ou pèdi. Oh, yo di m bay kesyon difisil. Sa pa difisil, mezanmi. Yo pa reponn. Ou konprann? Non, ou vle poze m kesyon kounya, oubyen ou gen kòb? Genlè ou wè kòb la twò piti. San fè se pou ti kesyon konsa. Sa w di? M ba w lòt chans ou pa reponn? Ou di ou reponn li? Wi, m reponn li. Ou reponn kanmenm, men ou gen dwa pa byen reponn. E ou menm, kòman w t ap reponn li? Oh, oh. E mwen poze kesyon an. Ou bwè pwa? Gwosè vèso, ti kesyon piti konsa, gwosè vèso. Ou achte kola oubyen sa w vle. Ou bwè. Sa bon. Wi, oh, ou vle plis, wi, ok, men ou mèt reponn ba w 200 vèso, wi. 200 vèso. Men pa pou pran l, fò w reponn li, depi w reponn li, m ap ba w l. M konnen si l nan men w, ou gentan pale tounen l bak. Oh, ou pèdi premye kesyon an? E mèkredi l ap ye, wi. Mwen m pa vwè, m konnen sa m di a. Ou di se manman gen 3 pitit epi. Mwen menm, an reyalite, e mèkredi. Premye a rele madi, dezyèm nan, premye a rele lendi, dezyèm nan rele madi. Kòman twazyèm nan rele? Mèkredi. Ah, ah, pa konsa. Li pa konsa li vre? Oh, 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 e pa poze m kesyon, ou pa di. Oh, e tout. Ah, men moun la konnen manti m t ap bay. Non, se pa konsa li ye tout bon. Ou kamera ap gade ou pa mete si pa konnen. Ou pèdi. Non, pa mete pati sa non. Ou ki? Li bon an? Non. Ay, m poze w kesyon, ou reponn, ou pa reponn. Non, pa mete pati sa, m serye vre. Kòman? Ou pèdi, non, kesyon sa a ba w. Ou pèdi premye 100 goud la, m ogmante l 200 goud, 200 pèso, si w vle tou, m ka mete sou li, wi. Se sa w. Ale. 200 pèso. E bon, pou ki rezon, e mayengwen se nan zòrèy moun li toujou vin chante? Èske manti, mayengwen pa nan zòrèy ou toujou l ap chante? Wi. Pou ki rezon se nan zòrèy ou yo vin chante? Il fò santi ke l la. Men ou pa t ap janm dakò, bon, e bon, grosso modo. Pou ki rezon se nan zòrèy moun yo toujou vin chante, èske gen yon rezon pou sa? Petèt sa. Si gen yon rezon, ban m rezon. An, ki rezon? Se lè mayengwen ap pase, pa pou di se nan zòrèy egzakteman li vin poze, men se pase l pase pou tande bri a. E pa konsa? E pa konsa li ye? M pa konn. Mwen mande w pou ki rezon mayengwen se nan zòrèy moun li toujou vin chante. Si gon lojik, ban m lojik la. M pa konn lojik la. Oh. Ok, kòm ou pa ka reponn kesyon, m ap ba w devinèt. Ou konn reponn devinèt? Ou fòt? An nou wè sa. Koulè m se vè. Annapre m pase koulè wouj, pou m fini nèt, m pase a koulè nwa. Kisa m ye? M koulè vè. Apre sa, m vin chanje an koulè wouj. Ok? Pou m ka fini nèt, m chanje an koulè nwa. Kisa m ye? Ou pa ka reponn kesyon, ou pa reponn devinèt. Devinèt la di, m pa vrèman wè kisa m te kapab di la non. Ok, yon lòt ankò. Vrèman koulè m se nwa. Ok? Alò pou m vin pran koulè blan, m pase koulè wouj. Kisa m ye? Vrèman koulè w se nwa. Pou m ka pran koulè blan, fòk mwen pase pa koulè wouj. Kisa m ye? Men kesyon manman! Pa kesyon non, devinèt, sa e devinèt. M ka di nenpòt bagay? 300 pèso, cheri. Si w bezwen plis, m ap ba w plis tou. M wè ti kesyon yo fasil. Fanatik yo ede m reponn. Ki fanatik? Fanatik ki ka wè, de ap reponn ti kesyon mwen poze piti, men lò sa yo pa ka reponn yo non. Men gen de kesyon, de devinèt sa yo pa ka devine yo non. Koulè w ap toujou ret nwa? E mwen se sa m te ka di. Kisa m ye? M di w m konnen ke lè m di w koulè m, se nwa. Ok? Si m vle pran koulè blan, fòk mwen pase pa koulè wouj. Kisa m ye? Ban m non m. Ou pa konn. M pa konn. Ou pèdi, ou pa fè anyen jodi a menm. Adye kòb m pa vle ba ou. M pa konn si se 300 goud. Ok. Ou vin poze m kesyon pou wè si mwen pa reponn. Pa gen pwoblèm non. Si m pa konnen l, men ou ka di m kisa l ye. Oh, kite pou moun yo reponn. Kite moun yo reponn. Mwen gen 300 pèso la. Si gen yon moun ki reponn, n ap mete minit pou li. Si gen 2 moun, 3 moun, sa ka vin 100 pèso. Minit. Si moun Ayiti, oubyen isi a Sendomeng. Aya.